Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap tande m nan, se Hakuna Matata Beatmaker pa w la. Jodi a nou vin avèk yon videyo pou ou. Nou vin montre w kòman pou jwenn nòt fasil, kèlkeswa enstrimantal la, oubyen beat la, e oubyen yon loops ou ta renmen jwenn nòt prensipal li pou w kapab fè afè pa w avèk li. Jodi a nou pote yon pwogram pou ou byen rapid. Pwogram nan se Keyfender. N ap fè videyo sa, videyo sa p ap twò long. Silvouplè, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, abòne, like, fè kòmantè e antre nan Hakuna Officiel, w ap wè gen bagay pou w aprann antanke beatmaker, ou menm ki vle avanse vè lavan. Ok, san pli tarde, nou prale nan pwogram nan ke m ba ou an. Anba a nan deskripsyon w ap jwenn link lan, li gratis, pa gen piblisite, m pa janm fè sa. W ap just sèlman antre sou Mega ou telechaje afè w san pwoblèm. Sèl sa w ap fè pou nou kòm redevans, w ap just ba nou yon like, yon kòmantè, epi yon abòne. Epi w ap fè lòt moun konnen paj la. Lè w fin ouvè achiv rar la, w ap jwenn li ouvè konsa ki se Keyfender WinRAR. Ok, lè w fin antre ladan l, l ap prezante konsa. Sa nou pral bezwen ladan l, se pati sa ki make Keyfender a. Ou gen dwa fè yon klik dwat sou li, ok? Ou voye l sou ekran desktop la. Men mwen menm mwen pa fè l konsa, mwen kite l la yon fason pou l ka fonksyone nòmalman. W ap sèlman fè de klik sou li. Ou fè doub klik sou li pou l kapab ouvè. Men kòman entèfas la ye. Lè l fin ouvè konsa, kisa w pral gen pou w fè? Kèlkeswa beat, enstrimantal, chante, ou ta renmen konn ki akò l ye, m pral montre w kòman pou w fè l, m pral pran yon egzanp byen vit, byen vit, e videyo a p ap twò long. Ok? Nou pral chache yon mizik, yon mizik nan mizik mwen yo. M ap pran nenpòt mizik. Ok. M ap pran Pierre Jean, n ap pran l, n ap depoze l ladan l. La, lè w fin depoze l ladan l, kisa w ap fè? W ap klike sou li, ou pral ba li non Run Batch Analysis. W al fè analiz sou li. W ap peze l, w ap wè l ap make la. Epi, osito ke li fin fè w sa, w al bay ti son, sèke li gentan fini, w ap avanse sa sèlman. La, li gentan di w mizik sa jwe an sòl majè. Nou pral eseye yon lòt, n ap siprime sa. Nou pral eseye yon lòt byen rapid. Mwen pote de metòd, ou menm tou ki pa gen pwogram pou jwenn, pou retire vwa sou beat, e antre sou chanèl mwen an, mwen vin avèk yon pwogram pou ka retire vwa sou beat, e batri, gita, pyano, byen fasil. N ap fè analiz ankò, ok? Lè l fini, w ap tande l bay yon ti son. Ok? N ap tann li fin fè analiz la. La li fini. Li gentan di w dezyèm mizik Pierre Jean an li an la minè. Mezanmi, videyo a p ap twò long. Nou di w mèsi ou menm ki te chwazi ret gade videyo sa. E m swete sa m fè a li vrèman bon pou ou. Pa bliye se Hakuna Matata Beatmaker pa w la. Lè w abòne ansanm avè nou, like, ou fè kòmantè, w pataje, ou ede nou travay plis vè lavan pou nou kapab toujou pote de videyo pou ou e fè de rechèch pou ou, yon seri de bagay ki pral itil ou. N ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, mwen renmen nou anpil. Babay.